Pou vini ankò, pou nou di, nou pa ti pitit, pitit Desalin nan, nou bezwen travay, paske nou menm, se travay nou te bezwen travay. Moyiz Janchal pran mak pafime ak tout lòt tilè, yo mete l nan delege a, yo mete l nan delege a. Nou bezwen travay, nou pa ka travay. Nou bezwen travay, nou pa ka travay. Mak pafime, nou pa ka travay. Mak pafime, nou pa ka travay. Delege a vòlè ye. Fò mak pafime ban nou travay. Mak pafime, nou di yo pou simanti nou ye ban nou travay. E chèf nou travay. Mesye ke sa. Aba mak pafime. Mak pafime ban nou travay. Se travay nou mande. Aba Mak Janchal, se vòlè ki lage nou nan sa nou ye a. Se li ki mete vòlè mete ap manipile nou konsa. Aba Mak Janchal, nou pa ka travay. Mak pafime, ban nou travay. Mak pafime, ban nou travay. Nou bezwen travay, nou pa ka travay. Mak pafime, ban nou travay. Nou bezwen travay, nou pa ka travay. Mak pafime, ban nou travay. Nou bezwen travay, nou pa ka travay. Mak pafime, ban nou travay. Nou bezwen travay, nou pa ka travay. Mak pafime di konsa, nou menm militan, se mande n ap mande. Nou delege n ap goumen kont yon moun. Nou pa ka mande delege a travay. N ap mande konsa. Delege a se vòlè. Non, non. Poze nou, nou mande pou yo revoke delege a. N ap derasinen tout moun. Eben, se pou nou di aba. N ap derasinen, n ap derasinen KPT. N ap derasinen delege a ki di ke jèn gason se manti nou ye. Se pa nou travay. Paske se manti nou ye. Eben, aba nou antre, aba nou antre. Nou pa bezwen travay nan men nèg sa yo. Se pouvwa nou mande. Pouvwa nou mande. Nou mande dechouke nèg yo. Dechouke, chouke delege a. Rapid, rapid. Jodi a la, yo di nou menm kòm Geto ini. Yo di nou menm kòm Geto ini nou gen kòb. Enben se pa vre. Nou di aba KPT, aba delege a ki di konsa, se yon gwoup militan k ap mande. Jodi a la, nou di retire. Non, non. Pierrot pa konn fè sa. Aba, aba, aba KPT, aba, aba, aba delege. Jodi a, nèg yo lage nou nan lari a, de bra balanse, apre 56 an batay pou yon gwoup vòlè, yon gwoup asasen deside vin pran yon pouvwa pou yo lage, pou yo ap nonmen nèg ki t ap dòmi nan kabann yo, pou yo ka vin di nou menm kòm militan de baz, se mandyan. Enben jodi a la, nou di sa se a la vèy de fèt pou wè si fèt la bèl, paske 18 novanm, batay la ap lanse, si yo pa retire delege a pi vit ke posib, pou nou menm Geto Ini, nou menm, n ap anfas Moyiz Janchal, n ap anfas tout nèg ki nan KPT a. Si yo retire delege a, nou la. Si yo pa retire delege a, Moyiz Janchal, nou menm se militan Pitit Desalin, nou di n ap anfas ou. Si w pa retire delege a. Jounen jodi a ankò, nou vin fè konnen ke afè yo di delege Mak Prezime voye kòb anndan geto a pou nèg mas defavorize yo, nou menm nou demanti sa fòmèlman. Si li menm li fè afè rèy, yo di geto ini gen 1 milyon men manti. Nou menm jodi a la devan laprès, nou menm jodi a la devan laprès, nou vini, nou vin di se manti fòmèlman paske delege depatmantal la li menm, li pa te voye kòb ban nou. Dechouke, majistra, dechouke. Nèg vòlè, nèg vòlè. Kalme non. N ap fè espè fè kare. Nou CPT a, n Aktyèlman yo kay bay tè a. Paske pa gen pwolongasyon. Nou mande anbasad la. Vle pa vle 7 fevriye, fòk CPT ale, li pa ka fè eleksyon nan peyi ankò. Li te gen pou te bay sekirite, li te gen pou te fè referandòm, li te gen pou te fè eleksyon, li pa ka fè youn nan yo. E se ki ta vale teren, pwodiksyon moun Latibonit ap peri, bandi mete dife nan diri, nan plantasyon diri moun yo. Nou mande ensekirite pwograme pa CPT. Nan tèt delegasyon an, paske nou menm se pa mande nou vini. Jodi a, nou menm kòm militan de baz ki gen Geto Ini, nou di konsa, yo fè krim sou nou, yo mete nou nan prizon, nou menm n ap pase revandikasyon Okap, revandikasyon mas popilè a, delege a di konsa, nèg sa yo, se yon ekip ti mandyan, Se menm ti mandyan sa yo ki rann yo gen pòs sa nan man yo. Se menm ti mandyan sa yo ki mouri pou yo vin pran pouvwa. Se menm ti mandyan sa yo ki nan prizon, granmoun yo pa ka pote manje pou yo.